Kòmanse fè mache anpil la, wi. Nou prèske rive, monchè. M di w n ap rive. Nou fè la. Nou fè la. Nou prèske rive la. Ann ale, monchè. Ankouraje m, monchè. Ann ale. Ban m di w yon bagay. Epi m wè w kanpe nan solèy la menm sot la. Ah, monchè. Se pa monchè. Ou fè m moute, ou fè m desann, ou di m prèske rive. Tanpere, monchè. Nou prèske rive. Tanpere. Men li pa bon. Kalme, kalme. Non, kalme ni tanpere a, m pa vle youn. Ou fè m mache twòp. M ap jwenn manje. Monchè, kay moun sa yo souvan fè manje. Ou si? Wi. Ankouraje, ann ale. Men m pa nan blag. Paske mwen pa ka jwenn yon bagay. M pa ka pa jwenn yon bagay ou di wi. Ah, monchè, ankouraje. M swete w pridan. Paske mwen, m pa nan blag ak ou non. N ap jwenn. Ok. Si w vire 4 fwa agoch, ou pèdi. Si w vire 5 fwa adwat, ou pèdi. Sa fè m sou disetyèm kafou. Monchè, n ap fè la. Nou prèske rive. Monchè, kouraj, kouraj. Ou kontan lè w ap retounen, wi. Ou si. Bon m di w, w ap kontan. Pridan ake m. Pridan ake m. Paske mwen, m pa konn kote m ap prale la, non. Nou rive. Ebyen, mache devan. Nou rive. Eh, m ap di w. Sa w gen? Sa w gen? M pa konn wè bilding sa yo, non. Oh. Ou pa janm konn wè bèl kay sa yo nan anviwònman? Li sanble yon otèl. Li pa otèl monchè, moun ki abite ladan. Hein? Moun ki abite. Moun sa yo genlè gen nan men. Monchè, sa w di konsa, monchè? Ban m di w yon bagay. Moun sa yo pa ka pa fè manje. Monchè, men fò. Ou gentan grangou la genlè. Grangou lontan, yo te di ban nou pati. Monchè, ann ale, ann frape pòt la. W ap frape, m pa moun isit. An monte lakay ou. Monchè. Frape. Si yo anndan yo pete bon. Se nan do a pou frape. Egare, egare. Eh, se konsa ou frape pòt bò lakay ou. Wi. Oh! Oh, konpè. Oh, kòmè. Bonswa, madam, bonswa. Bonswa, bonswa. Penetre, penetre. Antre, penetre. Kòman w ye? Di m konpè w ap vini, m pa janm wè w, m pa tande w, kòman w ye? Nou pa chita, men chèz wi, chita. M ap chita wi, men. Men bon, se mwen k pa ta vole bon sèl chèz mwen chita. Chita, chita. Ay, pran lòt chèz. Dakò. Wi, madam. Bon, m bay. M pa remake w. Men pa. Konpè, men chèz la, konpè, men chèz la. Ok, kòmè. Mèsi, kòmè, mèsi. Mwen konn dat ou di w ap vin wè m, konpè, m pa vin wè w. Kòmè, tan yo pa fasil, kòmè. Epi m wè wout la tèlman anpil. Bon, si m pa jwenn granmanm sa pou akonpanye m nan wout la, m ap dekouraje, m ap dekouraje wi. Ah, ok, sa e ti zanmi w bò lakay ou? Wi, madanm, se zanmi pa mwen. Ah, ok. Konpè, w pa bwè ti kafe? M gen ti kafe anndan, w pa bwè ti kafe? Non, nou pa bwè, kòmè. Pa fatige w, kòmè. Nou pa bwè. Ah. Ebyen, konpè, m ap vini, non? Ebyen, pa gen pwoblèm, kòmè. Nou fon chita. Ok. Men papi, li pa gen papa, m ap ko soti. Ou pa vle, ou pa ka di nou pa vle. Ou pa ka di nou pa vle. W ap di ou pa vle, li pa twò visye. Ban m fè mache an gwo, m ap soti, m desann avè w, m moute avè w. Kounye a n ap fè dwat, goch, fè 17 kafou. Pou nou nan pou di nou pa vle. Menm si m te kay moun, menm si m te kay moun, menm si m te kay moun, li pa kay moun. Oh, sa nou gen la konsa, sa nou vin tande m pa konn pale. Nou pa gen anyen non, kòmè. Ou bay banm ti kafe a. W ap bwè ti kafe, konpè? Wi, m ap bwè ti kafe. Ebyen, se sa nan kèk m ap bwè, m ap bwè. W ap bwè? Wi, madanm. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap ba ou. Dakò, madanm. Wi, kòmè. M pa ka di w ankò, w ap di ou bay pou di nou pa vle. Se ou pa vle.